Edike tifi ak ti gason lekòl pou yo ka vin bon jan sitwayen. Envite miyò pase mande padon. Jodi a se vandredi 10 oktòb 2025. Alò, se yon reyèl plèzi jodi a pou nou kapab reyini nan biwo pati a, ki se PADENA, Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne. E kòm nou toujou di, chak ane, nou toujou fè fason oubyen mwayen avèk prezidan pati a, direksyon pati a, pou nou fasilite kèlke timoun jwenn materyèl pou yo kapab ale lekòl. Donk se nan optik sa jodi a, nou reyini ansanm pou nou kapab bay avèk kèlke timoun pou ale lekòl, e tankou de materyèl ke nou jije nesesè, malgre nou pa ka bay tout sa ke n ta dwe bay. Men nan kit sa yo, timoun yo ap jwenn kaye, plim, kreyon, epi bwat jeyometri. Donk se nan kontèks sa a nou la, e n ap felisite espesyalman yon zanmi yon fason ou yon lòt ki te patisipe avèk nou nan pwogram sa a. Donk nou kapab di klèman nou ap remèsye prezidan espesyalman, prezidan pati a, Mèt Charles Jean Daniel, ki pèmèt ke travay sa a li reyisi. E nou ap remèsye osi kèk zanmi ki fè dè jès, malgre nou pa jwenn dè enstitisyon, dè ONG e ot ki ede nou, men nou gen kèk zanmi patikilyèman, nou genyen Claude Médée, nou genyen Laurent Médée, nou genyen Louis Marie Ange, nou genyen Gaston Sanon, nou genyen Auger Sanon, epi nou genyen tou René Alix. Se kèk patikilye sa yo ki jije nesesè konparativman avèk sipè travay sa ke n ap fè, paske PADENA li menm li pa travay sèlman sou le plan politik, men sosyal la li priyoritè pou nou, paske nou konnen ki enpòtans edikasyon genyen. Donk alò se nan optik sa a maten an nou gen chans ansanm avèk anviwon 120 timoun ke nou fasilite jwenn de materyèl pou ale lekòl pou ane 2025 la. Chwa yo, kòman nou fè yo? Alò, piske ou konnen ke PADENA li menm, li genyen yon sosyete ke l sible. Alò, nou toujou panse avèk moun ki pi vilnerab yo. Donk, alò nou itilize laprès, se youn nan vwa ke nou itilize. E kòman nou itilize l, se konparativman avèk de timoun, paske nou pa gen chans vrèman pou n mache nan tout kan yo. Men, laprès li ede nou fè li, konparativman avèk apèl telefonik ke kèlke timoun fè, e ke lè sa timoun nan bay non l epi li pase nan biwo pati a. Epi tou nou menm tou nan anviwònman yo tou, nou gade kantite timoun tou ki pa ale lekòl, nou jije nesesè, nou envite yo pase nan biwo a, epi pou yo kapab pran sa, pou yo kapab avanse. Donk se konsa nou itilize pou ke plizyè timoun nan diferant zòn kapab jwenn yo, pou yo kapab ale lekòl. Se plizyè, plizyè, plizyè ane nou gen depi n ap fè sa. Donk, e sesi se sa k fè, si n ap remake moun ki konn swiv PADENA yo, n ap wè nou te mete pwojè a o gran piblik. Poukisa? Pou nou te kapab ede plis timoun. Men malerezman, nou pa jwenn sa nou t ap chèche a, sa atant nou pa konble. Men alò, piske prezidan pati a, asavwa Mèt Charles Jean Daniel, ensi ke moun ki akonpanye l yo, yo toujou fè sa chak ane, alò nou fè sa ke nou kapab. E se sa k fè w ap wè se anviwon 120 timoun ki jwenn. Donk, e se si nou te jwenn plis mwayen tou, men si nou te jwenn fason pou nou ede 3000, 5000, nou t ap fè sa. Alò nou pa jwenn, se kèk patikilye nan mwayen ke yo gen yo fè yon ti jès avèk nou. E se sa k fè n ap wè ke nou ale konsa. Donk, se pa premye fwa nou gen 5, jiska, ann di anviwon 5 a 10 dizèn dane depi ke n ap fè travay sa, depi avan menm PADENA te rekoni pa le ministère de la Justice, n ap travay. Pati a li toujou fè jès sa yo, ouvèti lekòl, e peryòd e Lanowèl, peryòd Paskal, epi peryòd fèt dè mè. Alò se konsa pati a ye. Chak ane nou toujou gen pwogram sa. Depi nou pran lekòl, nou la, peryòd Lanowèl, nou la, Paskal, nou la, ensi ke fèt dè mè, nou toujou la. E se konsa pwogram nou ye.